chanèl YouTube mwen an, se Nidou Love kòm dabitid ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. M konnen nou pa vrèman wè m sou chanèl lan, men mwen la ok, m ap pote yon videyo pou ki rezon ki fè nou pa vrèman wè m jan nou ta sipoze wè m nan, men mwen la ok, m ap regle kèk bagay, m ap travay sou yon pwojè ki vrèman enpòtan, so se sa k fè nou pa vrèman tande m ok. So mayo sa n ap gade sou mwen an la, mwen achte li sou yon website, mwen pa achte li a vrè di, yo te voye l fè m kado sou yon website, mwen te chwazi yon size ki twò gwo pou mwen, so mwen gen, m ap poste videyo an kote mwen te achte li, kote ou ka jwenn pwodui gratis, ok, m ap di kòman pou w fè sa, pou w ka jwenn pwodui sa yo, sa, mwen t ap mezire li pandan m t ap fè lòt videyo an, epi m twouve li byen chita sou mwen, e li fè mwen byen anpil, so mwen te tou deside ke m ap tou kite l sou mwen, epi m ap fè videyo sa ansanm avè l pou nou. Men si w ta renmen konnen kote mwen te jwenn sa, kote y ap vann li, so w ka al achte li, epi ou menm, w ap ka gen youn tou, men koulè m te bezwen an, se pa t koulè sa, but se sa yo te genyen, paske nan moun k ap jwenn li gratis, m panse yo pa ba w tout size ki disponib oubyen tout koulè ki disponib yo, so mwen te jwenn sa, men m te pran li, li twò gwo pou mwen, men lè m ap gade kalite li, fason, like, anfen, li vrèman, m renmen li, m renmen li. So, si w ale sou lòt videyo m ap mete an, ale tcheke Temu, epi w ap ka jwenn kote pou w achte sa ou menm si w ta renmen genyen youn ladan yo, ok? Men fò w itilize link m ap mete nan videyo an, w ap gade an, so pou w kapab jwenn yon pousantaj off, ok? So, jodi an nan videyo sa, kisa mwen pote pou ou? Mwen te achte kèk bagay sou AliExpress, nou konnen mwen toujou renmen pataje sa ansanm avè nou. Mwen te ale sou Fashion Nova, genyen mwen te ale sou Fashion Nova, epi mwen te ale sou lòt website pou m te wè konbyen y ap vann yo. Pi mwen twouve ke pri yo t ap vann yo sou AliExpress lan te bokou mye pou mwen. Mwen te deside al achte yo sou AliExpress. So, kounye a mwen vle gade pou m wè sa m te achte yo. What they look like, right? M toujou excited, ok? Lè m achte yon bagay sou AliExpress, m toujou excited pou m ap tann, pou m wè kisa, kòman yo vini, ok? Ok. Sa se jis yon bagay ayisyen, m panse. Menm ke m poko ouvè l, m gentan panse kisa l te ye. M renmen ayisyen, m renmen Ayiti. Pafwa, moun ki achte òdè nan men m, depi m konnen se ayisyen, m toujou ajoute yon ti bagay m konnen ki se, k ap kontan fè w fyè ke w ayisyen oubyen ayisyèn, ok? So, se jis yon keychain. Ou ka vann sa yo tou. Imajine w fè dropshipping a sa, w di moun ou gen yo pou vann, ayisyen ki renmen ayisyen, ou ka vann yo l, ok? 10 dola, fasil, yon moun ap ba w 10 dola pou sa. Non, te mèt se 5 dola, paske m kwè yo te nan santim, yon bagay konsa. So, m panse l ap osi fasil si w ta di w vle fè dropshipping ansanm avèk sa yo, ok? Pou kapab vann yo si w vle, ok? Sa se youn, m achte de paske m gen zanmi m, li tèlman renmen Ayiti, tèlman li menm ale Ayiti menm, malgre l pa ayisyen, l ale Ayiti yon fwa deja. E l pa ka tann pou l tounen. Men jan lajan peyi an tèt anba la, se di m ap di l, ou pa ka al nan peyi sa. Mwen ki mwen, ayisyen m ye, m pè al nan peyi an. But li menm li fin fou, li fin anraje, li bezwen al nan peyi an. But, men m pa vle l ale, paske si w ale, antanke zanmi m, yon bagay rive w, so li p ap fin twò bon, ok? Se sa k fè m pa vle l ale. Men m achte sa pou li paske m konnen l ap tèlman kontan, m ta dwe rekòde aksyon li pou tèlman jan l ap kontan. It's nothing big, but. I don't care. I don't care. So you gave me something. Just, what's up? You wanted to come inside. This is beautiful. Thank you. Where'd you get this from? New York. Online. No, I ordered it online. Oh, you ordered online? Cool. Oh, this is cool. I put on my keys. That's how I know it's mine. Can't nobody take it. Thank you. Thank you. Thank you very much. That's why I was like, I don't even like it. It's not big, but I know it's, I don't gonna care. be It's mine. important It to is you. important. Important. Sa se yon soulye, èske m ka di yon soulye transparan? M te bezwen li pou fèt mwen. Jodi an se fèt mwen, ok. Yeah, happy birthday to me. Jodi an se fèt mwen, kounye a m te di m ap bezwen yon soulye pou m te mete ansanm avèk rad m pral mete an. E m pa wè lòt kote vrèman m t ap jwenn li a pi ba pri ke sou AliExpress. Ok guys, so yeah, transparan, so m santi a rad m pral mete l lan, Guys, la couleur de ça. La qualité de ça. Okay, guys, so yeah, let me try it on. Why not? Hopefully, pafwa lè w achte yo sou AliExpress, size yo se yon pwoblèm, men. Esperon ke sa, e si size la pa mache, sa m ap fè? Jan m te gentan konte se sou li pou m mete pou fèt mwen an, timoun. Bon frenk. Anmwey! Anmwey, ok. Mezanmi, m gentan, kè m gentan sote wi, timoun. M gentan di si l pa bon. Malgre sa, m te sipoze pran yon size ki pi gwo, hein. M p ap ka mache vrèman twòp avè l, non. Ayayay. Yeah. Sa nou panse? Ok. So yeah. Ok. Ok. Yeah, li bon. Pa mal, non. Pa mal. See? So, yeah. Ouh, ouh la la. M vrèman renmen l, timoun. So, yeah. Pa mal ditou. Sa vle di si yo gen bon jan de soulye sa yo, fasil yon moun ap ba w 49 dola pou sa, oubyen 40 dola pou sa. Sitou, you know, yo alamòd fasil. So, ou ka di ou gen yo pou vann antanke dropshipping, epi ou vann yo l. You see? Trè fasil. Sa se yon lòt ti purse. M te ale sou Fashion Nova, m te wè Fashion Nova ap vann li. So, pri m te wè Fashion Nova ap vann nan, m di Fashion Nova, m konn sa w ap fè. Like, why? Poukisa l oblije tout kòb sa? Epi sou AliExpress lè w ale, pri w wè l lan, petèt, m kwè Fashion Nova t ap vann li 3 fwa pri sou AliExpress. Se sa k fè m ap di nou, nou menm sa se biznis nou ka fè tou. Ok, sa k fè sou chanèl la, e sa m ap konseye nou. Ou bezwen odyans. Depi w gen odyans lan, ou ka fè menm bagay la. Ok? Fashion Nova yo gen odyans lan. Se sa k fè yo k ap vann bagay byen chè. Tout moun konnen yo, ou menm fò w bati non w, fò w fè moun konnen w. Pou moun vin achte nan men w, pou yo konnen w. Ok? Men se menm bagay yo. Se sa m ap montre nou. Mwen menm depi lè m fin konnen AliExpress, kounye a m konn yon Temu. Moun sa yo, yo p ap jwenn mwen fasil vre. Paske m konn biznis lan, m konn kote nou jwenn li, m konn sa n ap fè. Look at this! Ain't that pretty? Oh, look at this! La qualité de ça! Fashion Nova, yep. T ap vann li nenpòt 3 fwa la valè. M ap pran yon foto, m ap montre nou kòman Fashion Nova t ap vann. La qualité de ça! You see this? So, ou di m si n ap vann yon moun sa, moun nan p ap achte l? Nou fè yon ti videyo, n achte youn, nou fè foto, nou di men sa nou gen pou n vann, moun nan p ap achte l? Pandansetan, m pral tou poste l sou website mwen la, bebe. Yep, menm jan Fashion Nova poste l sou website li, y ap vann li pou 3 fwa valè de lajan m achte l sou AliExpress lan. Ok, la qualité de ça, manman! Ok, guys, so sa se youn nan sa m achte yo. M kwè m gen yon dènye ki se yon konplè ke Fashion Nova ap vann tou ki byen chè, ok. So, m te achte konplè an tou. So, sa se te youn m te gentan mezire sou mwen. Nou ka wè konplè sa yo alamòd anpil moman sa. Ok. So, m panse si m te mete sa ansanm avèk, yeah. Li vin nan pake, byen pake. Chak vin nan yon pake, byen pake, ok? So, yeah. Look at this. M toujou gon mòd òdè size, m panse ka pi gwo. Oubyen m panse l ka sipoze ok. Ooh. So, nou ka wè yo alamòd kounye a. Konbyen m peye yo? Lòt website ap vann yo 59, 79, konbyen dola, ok? I'm like, m konn kote nou jwenn yo, pa ban m pati sa. M konn kote nou jwenn yo, mwen tou m pral chèche kote nou jwenn yo an pou m achte yo, ok? Nou ta, ban m mete, ban m mezire pou nou, ok? Ban m mezire pou nou, timoun. Pandan se tan, si n ta renmen achte yon bagay konsa pou nou byen kenbe kò nou, ok, fè fòm kò nou byen parèt, pa ezite, fè on pase sou website mwen an, ok? Fè on pase sou website mwen an, n ap jwenn kalite sa, ok? Ki fè kò w parèt, ranmase tout kò w, si w gen vant, ok? Li pa yon bagay ki di l ap bagay, but si w gen yon vant ki yon ti jan pandye, ok, li ranmase tout ti vant lan pou ou. Pase sou website mwen an, se repeche nou, ok? Lontan m t ap wont moutre nou sa wi, but m nan yon laj kounya m pa vrèman care de sa yon moun vle panse oubyen vle di, ok? So yeah, li ranmase ti kò nou byen pwòp. M kwè m order youn ki twò, ki m toujou ap mache bagay ki twò gwo pou mwen timoun. M toujou panse m gwo, pi gwo ke jan m panse m ye. But, an reyalite, se lè m ap met rad sou mwen m twouve, ah, jan m panse m gwo a. M pa vrèman gwo ke sa. Yeah. But si nou ka wè yo, wi, nou ka wè kalite sa yo m ap pale a. Yo ki alamòd kounye a, m wè moun abiye ansanm avè yo, but pafwa m achte yon bagay, m panse l ka stil mwen, but stil mwen trè dwòl, petèt pa pou kèk moun, but pou mwen, m wè yo mete yo konsa. Eh! Yeah, m achte youn ki twò gwo pou mwen, timoun. But longè li, let me see. Ebyen, ban m kòman pou m poste. Yeah. La couleur de ça. Timoun. Yes, I think, I don't know. I don't know, guys. Yeah. Yeah, guys. So, si nou menm nou ta renmen achte li, oubyen se stil nou, nou ka toujou fè sa. Ok, but pafwa m di, ah, m pa kwè yon seri de bagay se stil mwen, ok? Men m toujou pafwa eseye yo kanmenm, oubyen m wè lè moun mete yo l fè yo byen, but yeah, jan m di an, petèt se pa stil pa m, oubyen l twò gwo, m achte youn ki twò gwo. E sa w pa ka konnen lè w ap achte sou AliExpress, size. Paske size yo, lè w panse yo pral twò gwo, epi yo antre sou w trè nòmal. Oubyen, oh, mwen mare yo tou. Don't mind me, okay? I'm not in fashion. M pa fè fashion, okay? Don't mind me. So, yeah guys, m chanje rad ankò nan videyo sa. Ok guys, so se sa m te pote pou nou nan videyo sa. Jan n ap gade an, sa k sou mwen an, si nou renmen l, se stil nou, se fason pa nou nou abiye. Petèt, li ka pa twò mal, wi. Right? Si nou renmen fason an, se sa nou abiye, nou p ap gen pwoblèm pou nou mete yo, ok? Yeah. Nan videyo an m pa byen poste pou nou ta wè li. Petèt si m fè yon foto avè l pou nou aprè, nou ta wè jan l sanble. I don't think it's bad, but mwen m pa rayi koulè an ditou. Ok guys, so m ap mete yon foto chak kote m te achte youn, but nan tout sa m montre nou la, m renmen, m vrèman renmen sandal la avèk sa ki vrèman mache ansanm. So, yeah, sa se youn nan, se, I don't know, guys. I think it's cute. I can't get over how cute. M pa ka fin kontan jan sa vrèman bèl lan, timoun. Ah, se joli, se twò joli sa. Yeah, epi m ap mete l ansanm avèk. Ooh, I can't wait, you guys. Petèt m ap fè yon foto. Kòm jodi an m di nou se fèt mwen, so m ap fè yon foto epi m ap poste ak kisa m mete l. Pa vrèman avèk sa. M pa t gen plan mete l a sa tou, but yeah. Li te ka al a sa tou, jan m wè moun abiye ansanm avè yo, but yeah. La couleur de ça, la qualité de ça, manman. Ok, guys, epi avèk ti bagay ayisyen yo mache a tou, you know. Fière, très fière d'être haïtienne, ok? Natif natal, so yeah. Ok guys, m ap mete link pou nou kote mwen achte sa yo, si nou ta renmen achte yo tou pou yon okazyon. So, mwen renmen nou, m a retwouve nou nan yon lòt videyo. So, bye guys! Mwah!